madam e mesye, Luis Abinader peye gwo lajan pou l negosye kanal la. Misye peye gwo kòb pou l negosye kanal la. Jan w pral gade avèk zye w la, jan w pral tande avèk zòrèy ou nan videyo sa w ap gade la a, kòman misye fè pou l rive peye pakèt kòb pou l negosye kanal Ayisyen ap fè avèk fòs yo a. Malgre misye ap atake Ayisyen yo, l ap bat yo, l ap maltrete yo, ebyen, y ap fon ti kanal pou yo sove lavi yo, misye chèche negosye l. Men Ayisyen p ap negosye kanal la. Misye fè tout jan, li pase anba l al depoze gwo lajan pou l negosye kanal la pou kanal la kanpe. Men videyo a, koute pou tande. Mapwi gen anpil deriv la. Konprann? Kote ke Mapwi gen lajan k ap bay anba, menm Dominiken Mapwi voye lajan la ba pèp ayisyen nou an pou menm fè dezòd. Sa di gen anpil mouvman k ap fèt la, mabouya, fas anba nou pa ka konnen mal e femèl, tout nèg ve anwo, ve anba. Monchè, fò m di sa byen, kanal sa a, si nou p ap veye anwo, veye anba, ap gen fyasko ki ka fèt. Rezon paske, e se yonn nan rezon ke mwen menm, e m gen pou m al chèche yon mobil piblisite la a, pou m omwen vin pale avèk pèp lan, konprann, yon fason pou yo kapab eseye bat pou moun pa jwe sou dwa pa yo a. Sa di yo la pou yo kapab defann dwa yo, e nòmalman kote kanal la te deja kòmanse san vyolans, nou pa pran ankenn pwovokasyon, e jan li te kòmanse an silans lan, m swete ke nòmalman li fini an silans. Menm lè ke m konnen gen yon bann deriv k ap fèt, lajan ap bay anba anba, e gen de nèg menm nòmalman ki prèske reprezantan kanal la kòm swadizan komite kanal, monchè soti kare bare, yo pase pa A plis B pou yo konprann pou y ap jete diskredi sou kò, sou kò a, sou BSAP, yon fason petèt ke yo deja wè BSAP deja an priyorite, li an priyorite nèt, e dayè nou trè disipline, nou pa sou kanpe sou kenn vakabondaj, nou pa kanpe sou vyolans, nou kanpe sou yon disiplin avèk pèp ayisyen an pou nou kapab atenn objektif nou. Bon, monchè, la m pa, bon, jiska mentnan si m di w ke m ka di w me X, me Y, jamè. Men m konnen gen lajan ki bay atè a la. E gen gwo nèg atè ki gen lajan nan men yo. Men, y ap pase mal. A ki objektif lajan sa yo bay? Bon, objektif yo kanpe kanal la pou nou pa reyisi kanal la. Dakò? Men, yon sèl bagay, m gen enpresyon moun sa yo ki gen lajan sa nan men yo, monchè, fò m di w sa byen, fòk yo menm yo pa ta va renmen peyi yo, e fòk yo pa ta va renmen tèt yo. Paske la, kote w wè pwojè kanal sa kòmanse la, e kote w wè li kòmanse a, e l ap fini. Aprè ke li fini, m ban nou sa kòm garanti nou pral bat pou nou atake lòt bagay toujou. Direktè, ou gen enfòmasyon sa a? Yo di ke yo ta bay yon kòb pou pwovoke yon ratman gaz nan nò e nòdès. Ou gen enfòmasyon sa a? M poko gen bagay sa. M poko gen enfòmasyon sa. Gen de moun ki di konsa pale legal, ou pale de zam a fe, èske ou. Non, pa direktè, pa gen sa. Direktè sa pa legal. An nou pa legal la. Komisè di gouvèneman ta bay lòd lontan demaske nou la. Demaske nou la kon eki. Ou pa legal epi nou gen zam n ap siyone toupatou nan an jeneral. A ki tit pou nou ta kanpe la? Ki lòt fòs ou wè la ki fòs sa la? M gen enpresyon prezidan nou Ariel Henry konnen ke nou la. E ankò minis anviwònman lòtrejou pase direktè jeneral la lòd Pòtoprens pou vin rele m nan Nòdès kòm direktè depatmantal, Samson Camiel pou pase gad mwen yon lòd pou deplase la, kite kanal la. Se jis pou Dominiken kapab omwen atenn objektif a yo, pou yo brize kanal la, kanpe tout bagay. Alò, wi, kòman ou te konprann reyaksyon sa vre lè yo rele direktè jeneral la? Non, pa gen bagay konsa. Mwen menm, bagay sa, mwen menm, mwen m pa t pran sa pou, bon, mwen pran e desizyon sa se yon desizyon m te voye anlè m pa trap. Rezon, paske se yon batay peyi k ap fèt, mwen fò m defann dwa peyi m nan. Ok? Egal nan sans sa, mwen m te prè, m pa gen pwoblèm, mwen m te di tout gad mwen yo, yo pa fè yon pa gita, yon pa nago, nou menm, nou rete la. Mwen m pa gen pwoblèm, etan done ke mwen menm m pase an deyò de disiplin yo, si yo ta rive, si direkti, pa egzanp, direktè jeneral la te deja, te gentan rele m a sa ke minis anviwònman te di l lan, pi te eseye difize mesaj la mwen menm, kòm li pa t gentan rive sou mwen, mwen m te gentan pran, medyatize tout sa ke m t ap di yo, tout yo te gentan rive nan pla men yo avan menm yo te rive rele m. Ou wè sa m di w la byen? Erezman, lè direktè jeneral la vin rele m, tou senpleman li di m, direktè, m swete w kanpe rèd nan depatman kote w kanpe an, nou pa fon pa gita, pa nago. Devan devan nèt, fòk kanal la reyisi. Raple nou non w? Samson Camiel, direktè depatmantal Nòdès. Direktè, nou aprann Sendomeng sanksyone w pa antre nan peyi yo. Bon, ti bagay sanksyon sa a, ou konn sa m di w la byen? E, m gen enpresyon Abinader, monchè, genlè pèdi yon kwomozòm. Poukisa? Paske e pa nèg tankou Samson Camiel w ap eseye bay sanksyon pou peyi w. Paske 1, mwen m pa renmen monchè lage nan peyi w. Alevwa m ta vle di m bat yon chanm kay. Misye pral chache moun ki gen tout milyon, moun k ap kraze peyi yo, peyi pa yo a, ou konprann, pou y ay fè, pou y ay bati bilding nan peyi a yo, se nèg sa yo ta ba yo sanksyon, paske si yo ba nèg sa yo sanksyon, yo gen a pèdi nan peyi yo. Y ap regrèt enfiniman. Mwen menm, si e pou m defann dwa ayisyen mwen an, mwen menm dwa nasyon ayisyèn mwen an, monchè m pa gen pwoblèm pyès. M prè m pran tout sanksyon posib. E jounen jodi a, fò m di w sa klè, e nou gen yon sèl modòd, kanal la p ap kanpe, e nou prè pou sann mwen menm avèk tout gad mwen yo kapab sèvi dlo pou koule beton pou kapab finalize kanal la, kanal la sipoze fini. Depi kilè ou ale, apre sanksyon sa, depi kilè ou te ou raple ou te al Sendomeng avan sanksyon an tonbe? Monchè, m pa sonje bagay sa yo, paske se pa kote m frekante fasil. Paske mwen a chak entan m ap gade jan y ap bat Ayisyen, ake bout kawotchou, bout bizbòl nan mitan tèt. Monchè, chak ane mete viza, m kanpe m pa janm fon pa. Si w ap gade wè si m ta paspò m te pre la, m ta prale, ou t ap wè chak ane viza, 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 viza san rete, m pa janm fon pa. Sa di wè lè misye kanpe li fè m, li di m pou m pa mete pye nan peyi, monchè m bat bwavo pou misye. Pase m di misye wè, monchè a son nèg ke se renmen misye renmen m. Pase non sèlman misye rann Samson Samuel vin pi gran ke jan li ye a, pase figi w. A lechèl entènasyonal, y ap gade yon ti jèn gason aje de 46 an, nòmal ki fè prèv ke yon vrè Ayisyen ki pral kapab sanksyone pou peyi l. Dakò, yon lòt nasyon sanksyone l pou peyi l. E mwen menm, si te ka gen lòt Ayisyen ki fouge menm jan ansanm avèk mwen, m panse ke peyi nou an te ka fon pa. La sanksyon an pa fò ni cho ni frèt. Non, non, pa gen tan bagay sa yo. Mwen menm tou senpleman, bon, mwen sa m pa konsidere kòm sanksyon. Sanksyon pou kisa la? Se si m te gon bagay m t ap pèdi, sa m ap pèdi? Samson Kamèl ka manje, ka bwè, rilaks. Jounen jodi a m nan peyi m, gon bèl peyi nan men m, chay richès, men tou senpleman, mwen m bezwen pou tout gwo nèg yo pran dèsten peyi a an men, pou yo fè peyi a fon pa an avan. Anfòm. E, vwala. An tèm de difikilte, ki pi gwo difikilte BSAP rankontre nan kad travay sa k ap fèt sou kanal la? Bon, monchè, anpil pwovokasyon. Sa di nèg y ap pwovoke nou mal, sa di vin fè, mwen nou konprann vin ap fè gad mwen menas, de bagay, e menm nèg sa yo, yo tout se son dè zentri ke m santi ke nòmalman ki ka gen lajan nan men yo pou yo vin fè sa. Paske deja, ou deja konnen BSAP se yon kò ki konstitiye nan yon kò ame, konprann, trè konstitisyonèl, egal nan sans sa m gen presyon, menm jan ou konnen ke ou gen respè ou te kapab gen pou polis nasyonal, ou ta sipoze gen respè pou BSAP, paske jounen jodi an, si Ayisyen sa yo te fè prèv kòm vrè Ayisyen, m pa kwè jounen jodi an la, yo gen BSAP kòm yon kò ame ki la, ki kanpe la, ou konprann, k ap ede yo jere jesyon kanal lan, m pa kwè se yo dirèkteman ou ta jwenn, pa egzanp, kèk nèg ki fè pati de komite a, konprann, pou ap vin eseye vle lanse de movè pwopo nan sans pou kapab agase yo, se jis pou ta, bon, petèt sa ka rive, nèg yo ka gen yon plan byen detèmine pou kò a. Pa rapò ke ou konnen kò a lechèl nasyonal e entènasyonal, konprann, yo rekonèt ke se li ki kanpe kòm soutyen a nasyon ayisyèn nan, enben sa ka toujou rive nan sans kote ke ka toujou gen, konprann, yon sòt de deriv nèg yo ta vle pou, konprann, pase nan lojik sa pou yo kapab eseye fè. Men si pou nou, pwovokasyon an, èske se bò kote Ayisyen ou di mwens? Wi, wi, bon. E kit sa yo di nou? Bon, petèt ke fò m di sa byen, e nèg yo fè sanblan tankou, konprann, tankou gen de jesyon ki ap fè, konprann, nan sans kote ke, e, konprann, monchè, gen de bagay mwen si m ta di la vrèman, li ka rive fwase anpil nan yo, ou konprann, paske sa ke m ap di la, m konnen lemond antye ap tande sa m ap di an, ou konprann, pral tande tout sa ke m ap di la. Egal nan sans sa, sa ke m ta swete nou menm etanke jounalis, e m ta renmen aprè ke nou soti la a, pou nou ta va al rejwenn mesye nan kanal yo, oke, nèg k ap fè jesyon kanal yo, egal yon fason omwen pou nou kapab omwen fè yo ban nou pran kèk ide de kòman tout bagay ap mache nan kanal la, e mwen nan sans pou yo kapab ba w kote tout e depo, paske m apre gen plizyè depo ki gen siman, konprann, e pa sèl la ki gen siman. Ou konprann sa m di w la byen paske si nèg yo te gen rekonesans, serye, paske si e pa la dyaspora, jounen jodi a avèk de vrè ayisyen, petèt ke nòmalman atravè peyi a ki te gen santiman pou peyi, enben pou peyi yo, enben jounen jodi a nou t ap blaze devan pèp dominiken an. Konprann nasyon sa. Egal nan sans sa a, e sa se yon bagay m ta mande prese prese pou n al rejwenn mesye yo pou nou konnen kisa k dèyè tèt yo. Nan nivo, nan, ok, kontinye. Paske kanal la, m ta swete ke monchè e. Nou omwen, nou menm, se nou ki grenn ja pèp la. Se nou menm, petèt ke pou ke omwen, pou an resevwa mesaj pou nou kapab eseye fè tout moun nan mond nan ap viv sa k ap pase. Ou konprann sa m di w la byen? Li al nan sans sa a, m swete ke nòmalman nou eseye bat pou nou kapab medyatize tout kote, tout pwen fò.